Nan kapital peyi Chili, nan Santiago, gen yon komin ki rele Estación Central. Estación Central sa, se yon komin ki trè frekante, non sèlman par les Haïtiens et par d'autres nations. Donk, jodi a, komin sa twouve l nan yon sitiyasyon ki trè kritik, ki trè inakseptab, tounen yon bwat poubèl. Ebyen, yo fè konprann ke se Ayisyen ki koz komin sa twouve l nan sitiyasyon sa. Nou pral ba w plis detay, rete konekte avèk nou, n ap tounen touswit pou n ka ba w plis detay sou sa k ap pase nan komin sa. Salitasyon se lizaj, madam mesye kòman nou ye? Non pa m se Marcelo lòm Granmèt la. Aprann konnen m avan ou pa renmen m. Nan entwodiksyon m nan m te di ke nou pral pale de Estasyon Santral. Estasyon Santral ke anpil nan nou konnen, anpil nan nou frekante deja. Donk nou konnen ke Estasyon Santral se yon komin ki twouve l nan Santiago, nan kapital peyi Chili. Ebyen jodi a, Estasyon Santral twouve l nan yon sitiyasyon ki trè inakseptab, ki trè kritik, e se sa a nou vin devlope pou ou. 5 an avan, Estasyon Santral pa t konsa. Ann gade imaj sa yo k ap pase la a, w ap wè ke 5 an avan Estasyon Santral pa t konsa. Men, vin antre 2017, 2018, 2019, avèk arive masivman dè Ayisyen, dè Venezuelyen, dè Pewouvyen, dè Kolonbyen, etsetera, Estasyon Santral kòmanse twouve l nan sitiyasyon sa. Poukisa? Nòmalman, sa m pral di an li lojik e l nòmal tou. Yon jèn gason oudimwens yon moun k ap viv isit Chili, kèlkeswa l te Ayisyen, li te Venezuelyen, li te Pewouvyen, donk l ap viv isit, madanm ni lakay li, swa Ayiti, swa Venezuela, swa kèlkeswa peyi a, se nòmal pou l antre fanmi n anba vant li. Ebyen, kondisyon sa, sitiyasyon sa te oblije mete tout jèn gason nan obligasyon pou antre medam yo. Ann rete nan kominote pa nou an ki se Ayisyen. Jèn Ayisyen an ap viv isit Chili, donk li pa gen lechwa ke rantre madanm ni. Ebyen, medam sa yo kòmanse rive isit apati de 2018, 2019, ann di 2017 tou. Yo vin isit, se sèl mesye a k ap travay. Yo pa jwenn travay pou yo, malgre yo te fè pil tan Ayiti yo pa t ap travay, sa pa t deranje yo. Ok, men lè yo vin isit Chili, bagay la diferan, paske yo gen bil y ap peye, yo gen fanmi k ap rele yo tout jounen Ayiti pou yo voye kòb ba yo, medam yo, e pa gen travay prèske pou isit, pou fi prèske, m ka di l konsa, m p ap fin di l a 100%, paske gen anpil fi m konnen isit k ap travay, k ap travay nòmal. Gen anpil fi m konnen isit ki gen 4 an, ki gen 5 an, e depi lè sa, y ap travay. Konsa tou, gen anpil fi k ap plenyen ki di w ke isit Chili pa gen travay pou fi. Donk, medam sa yo oblije pran lari a. E pa gen lòt kote y al repoze yo, pa gen lòt kote y al enstale yo, se nan komin sa a ki rele Estasyon Santral. Lè w rive Estasyon Santral, nou pral gade kèk ti, n ap gade kèk ti imaj k ap pase sou ekran an la. Yo, bagay la trè, trè, trè kritik. Trè kritik. Li pa ta pou pwoblèm non, pou moun nan chita l ap vann. Lè w parèt Estasyon Santral kounye a, se kòmsi se devan katedral ou ye. Moun ki frekante Pòtoprens trè souvan yo, oudimwens ki sot Pòtoprens yo, nou konnen byen sa m ap di an. Ti radyo agoch, ti radyo adwat, chak moun ap tande yon mizik diferan. Ou pa lakay ou, se yon lavi ou vin sove nan yon lari, ou vin sove degouden. Dayè sa w ap fè a li deja pa legal. Li deja pa legal paske lapolis pa vle moun chita la. La a pa fèt pou vann, se mache ki fèt pou vann. Nou konnen trè byen isit, se nan feria pou al vann. Donk si w gentan vin la deja, ou gentan poze yon ak ilegal, ou pa oblije vin nan yon radyo ankò k ap fè bri. Lè w parèt bò kote Ayisyen sa a, radyo sa a pase yon mizik, lòt la pase yon mizik. Gade vin gen yon kakofoni, vin gen yon skandal nan estasyon an. Vi avèk koulè nou. Se pa nou menm sèlman k ap vann nan Estasyon Santral. Genyen lòt nasyon tou. Men koulè nou li trè remakab. Aksyon nou tou trè remakab. Ayisyen ap joure antre yo, y ap goumen antre yo, y ap fè yon ansanm de bagay, yo, ki trè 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 remakab. Donk, nan sans sa a, Chilyen yo oblije di ke se Ayisyen ki met Estasyon Santral nan sitiyasyon n twouve l jodi a. Ann gade yon ti imaj, ki yon ti videyo kote ke yon Ayisyèn k ap vann atè a nan Estasyon Santral, lapolis pa t vle, e lapolis debake, ann gade kijan sa te pase ant lapolis e Ayisyèn sa a. tire de leson e nou konprann kèk bagay tou. Men malgre sa, polisye yo, yo trè tanperan, nou ka wè sa nan videyo a, nou wè sa, nou trè konprann. Santral tounen devan katedral lè w rive nan Pòtoprens. Devan katedral lè w rive la, non sèlman ou pa ka pran apèl pou plizyè rezon. Gon skandal, gon bwi ki enòm, vòlè ap rale telefòn nan nan men w, gen tout kalite bagay ki ka rive w nan devan katedral. Ebyen, estasyon santral, se menm bagay la. Mezanmi, mesye dam, estasyon santral yo, ti mesaj sa se pou nou li ye. Jere nivo a, elve nivo a, jere bagay yo. M konprann n ap chèche lavi a, sèt, n ap chèche l, men pandan ke n ap chèche lavi a, fòk nou chèche lavi a avèk respè. M pa di nou definitivman pou n kite estasyon santral paske se la nou bwase, se la n fè kòb kay nou, se la n peye bil, non. Men fè l avèk respè. Mesye ayisyen yo, mesye dam ayisyen yo, jere bagay yo, jis nou menm, omwen n a jwenn yon minimòm de respè. Se te zanmi w, Marcelo Lòm Granmèt la. Aprann konnen m avan w pa renmen m. Pa bliye, abòne ak chanèl la, kite yon ti like, kite yon kòmantè anba videyo sa, di sa w panse, epi ke Bondye beni nou.